Men sa k gen pou vini yo. Se vivez par l'Esprit de Dieu. Se mache par l'Esprit de Dieu. M pa di w konsa, mache tankou frè entèl, e pa sa m di w. M pa di w mache tankou papa w, e pa sa m di w. Mache tankou nèg Okay, nèg Jeremi, nèg Jakmèl, e pa sa m di w. Mache tankou se moun Gwanito, tankou se moun Semiko, e pa sa yo di w. La Bible di nan Galat 5, 16, marchez selon l'Esprit, afin de ne pas accomplir les désirs de la chair. Dezyèm bagay, lòske w fin gen Kris nan lavi w, ou te bezwen mache daprè Lespri Bondye. Ke Bondye beni legliz la maten an. Ou ka fin gen Jezi, men si w pa dakò mache daprè Lespri de Dye, ou pran nan mera, ou pran nan zip jan moun yo di a. Lòske w fin gen Kris reyèlman, ou dwe dakò mache selon Lespri de Kris. Paske nan vèsè prensipal la, yo pale de yon pakèt peche, yon pakèt bagay ke lachè bay, yon pakèt fwi ke lachè bay. Kiyès ou jwenn bagay sa yo nan yo? Se moun ki pa dakò mache daprè Lespri. Jounen jodi a, gen anpil moun anndan legliz, yo di yo se kretyen vre. Yo mache legliz, yo gen 20 tan nan legliz la, yo gen 30 an, yo gen plizyè ane, men yo pa janm espirityèl. O pwen ou, le mo espirityèl li vin tounen yon jouman. Sa se yon wont li ye pou kretyen an. Yo di entèl se yon moun ki espirityèl, m pap pale sa avè l. Oh, tout kretyen dwèt nèt dwe espirityèl wi. Sa pa dwe se yon jouman non, pou y ap di ah entèl espirityèl. Non! Marcher selon l'esprit veut dire être spirituel. Se moun ki espirityèl k ap ka gen ekout pou yo tande lòske twonpèt la ap sone, paske son twonpèt la e pa yon son spikè l ap ye, se yon son twonpèt espirityèl. Donk yon moun ki pa espirityèl p ap ka tande son twonpèt la. Di chape m Senyè. Di chape m Senyè. Lòske ou pa dakò mache selon Lespri de Dye, kategorikman ou se yon moun ki chanèl. Anpil moun konnen lè yon moun chanèl, se lòske moun nan gen 3 madanm, 3 mennaj, l ap vòlè, li pa ka wete jip, li se yon moun ki chanèl. E pa sèlman sa. Definisyon, lòske yon moun chanèl, kisa l ye? Se tout moun ki pa dakò mache daprè Lespri. Sentespri di w fè tèl bagay, ou fè pa w, ou se yon moun ki chanèl. Sentespri di w al preche levanjil nan kafou a, ou fè pa w, ou se yon moun ki chanèl. Lespri di w konsa, bay konsèy avèk moun ki afebli yo. Antre nan gwoup lajenès, al chante tou. Lespri a, l ap konseye w. L ap egzòte w, l ap aprann ou. Men w dakò mache daprè rezonman w. Ou se yon moun ki chanèl. E yon moun ki ap viv daprè lachè, li p ap kapab rantre nan wayòm nan. Apot Pòl di, Je ne connais personne dans la chair. Menm ke l te papa, m pa konnen moun nan lachè. E sa fè li di konsa a disip yo, yo te konn Jezi Kris dans la chair. Mwen menm se pa revelasyon que j'ai connu Christ. Se pa revelasyon. Sa vle di kisa? Se pa espri. Se an espri m wè Kris mwen menm. Nèg sa yo se nan lachè yo wè l. Mwen menm se nan espri m wè l. E se youn nan rezon ki fè Pòl fè pi gran eksplwa. Paske Pòl te yon nèg ki te trè espirityèl. Enben ou menm ki legliz la, lòske w fin gen Kris nan ou vrèman, lòske w aksepte mache avè l, men èske w dakò mache selon Lespri de Dye? Mache daprè Lespri a, li vle di anpil bagay. Jounen jodi a, gen anpil prèt katolik ki pi espirityèl ke anpil moun ki anndan legliz. Gen anpil vodouyizan, yo pi espirityèl ke moun ki anndan legliz. Kòman m fè di sa? Paske vodouyizan an, li, oubyen nèg ki nan katolik la, pè a, oubyen afrannkè a, li gen relasyon avèk lemonn espirityèl. Li konnen tèl lè egzakteman fò l kanpe la paske l gon randevou avèk yon espri. Gen nèg ki masonloj, li pa ka, gade, ap evoke yon espri. Lè fini, gade, pou l ap rele moun nan telefòn. Non. Gen nèg ki nan dyab, lòske l ap fè yon bagay, li pran sa a kè paske l se yon nèg ki espirityèl. Li gen yon koneksyon avèk lemonn envizib di dyab. Li mete lespri l nan sa l ap fè a. Jodi a, kòman sa ye legliz? Moun nan vin legliz la, l ap panse a manje li kite lakay. Moun nan vin legliz la, l ap panse avèk rad frè entèl met sou li a. L ap panse. fè bagay sa a anndan legliz la pandan y ap adore a? Èske w se yon moun ki espirityèl? Èske ou nan lespri vrèman? E sa k fè, adorasyon an, pou li bon, fòk ou an espri. La Bible dit, les vrais adorateurs sont ceux qui l'adorent en esprit, numéro 1. En esprit, ou dwe an espri. Ou k ap chante, si w pa an espri, se lave men siye atè. Kòman m an espri? Se lòske m dakò, Lespri de Dye, li gen total depandans sou lachè m. Kilè m dakò pou m an espri? Se lòske m kite Lesentespri gen tout dwa sou lavi m. Lè sa m se yon moun ki an espri. W ap chante, w ap dòmi. Y ap li Labib, w ap pale avèk moun. Èske w an espri? Ou vin nan fèt la, tout sa ki enterese w, se ale lakay ou. Èske w an espri? Men yon machann pa t ap fè sa non. Yon nèg k ap gade, yon nèg k ap bat tanbou nan vodou toutan lwa pa desann, yo pa pral lakay yo non. Nou genlè konnen e blag. Yon nèg ki nan dyab mezanmi, tout tan gade espri demonyak la pa desann, yo pa pral lakay yo non, pa gen lè non. Poukisa? Paske yo an espri, yo gen koneksyon avèk lemonn espirityèl satanik. Ebyen yon kretyen ta dwe viv an espri tou. Pandan legliz la la, oubyen pandan ou nan travay la konsa, ou tande yon vwa k di konsa, chante yon kantik. Moun ki an espri a, menm kote a, menm ke patwon te la, menm ke k ap travay, li kòmanse ap chante, paske Lespri de Dye ba nou kominikasyon. Pandan w ap travay la, pandan w ap fè nenpòt bagay, gon vwa k di w, priye pou sè entèl, priye pou sè entèl, priye pou sè entèl. E malgre w ap travay, ou kòmanse ap site non sè entèl. Ou kòmanse ap site non sè entèl. E sè entèl ta pral tonbe nan yon aksidan. Sè entèl ta pral mouri nan yon aksidan. Men piske Bondye jwenn yon sèvitè ki an espri, Bondye chape sè entèl. Men gen anpil sè entèl k ap mouri nan legliz la. Paske gen anpil òm chanèl, malgre Lespri de Dye di l balanse kantik la, li pa janm chante vrèman. Lespri de Dye di w fè travay sa a, ou pa janm fè l vrèman. Gen anpil moun k ap soufri sou kont ou. Paske ou twò chanèl, ou pa espirityèl. E nan jou fèt sa a, m ap ankouraje legliz la pou monte nivo a. Monte nivo a. Di moun ki bò kote w la sa, monte nivo a. Di sa byen fò. Di leve nivo a. Leve nivo a. Sa fè yo di gen prè de 4 tip de moun. Gen sa k rele enfant de Dieu. Gen sa k rele fils de Dieu. Ok? Gen sa k rele serviteur de Dieu. E dènyè dimansyon an, li se épouse de Christ. Lòske ou enfant de Dieu sèlman, ou se yon bebe espirityèl. Gen moun se yon anfan li ye. Piske pastè a priye, l site non tout moun, yo pa site non l, petèt sa l nève. Li di m p ap vin legliz sa ankò. Yo pa site non l, yo pa mete non m nan priyè a. Yo pa mete m sou pwogram. Li se yon bebe. Fòk ou pwoteje bebe a. Bebe a, kisa yo ba li? Se lèt, se lèt, se labou. Gen moun ki bebe, piske w pile l sèlman, li gentan ènmi avè w. M p ap pale afè entèl ankò, l ap pile bèl soulye m nan. Sa se yon bebe espirityèl. Gen moun, li tèlman bebe, li tèlman rive nan yon nivo ke l bebe. Piske ou vini la ou salye tout moun ou pa salye l, sa gentan fè l fache, li gentan konprann yon pakèt bagay ki pa menm nan tèt ou menm. Paske l se yon bebe, li pa konprann lavi espirityèl, li pa konprann bagay sa. Li se yon bebe, se lèt pou yo ba yo. Men, si w se yon bebe maten an, mwen vin di w leve nivo a silvouplè. Leve nivo espirityèl la. Yon moun ki bebe, se manman ki priye pou li. Se manman ki ba l lèt, se manman ki ba l manje. Poukisa? Paske l se yon bebe espirityèl. Gen moun ki la, toutan frè a pa al priye lakay li, l p ap priye non. Toutan l pa vin legliz la, l p ap lapriyè non. Li se yon bebe espirityèl. Toutan pa gen revèy, li p ap janm adore lakay li chak jou. Fòk gen revèy chak jou pou l adore chak jou. Li se yon bebe espirityèl. Toutan pa gen pwoklamasyon legliz la, li p ap janm ouvè Bib la. Moun sa son bebe espirityèl. Paske bebe a, se paran l ki fè pou li. Men, lòske kretyen sa ap grandi, li vin fils de Dieu. Lòske w fils de Dieu, ou pran otorite sou lachè. Se lespri de kounye a la ki gen dwa sou lachè. E lòske yon moun li vin fils, li ka pran manje l, li manje pou kont li. Donk, m ka pran Bib la pou mwen li l, m ap pèse de revelasyon pèsonèl. Yon moun ki bebe, fòk li ap tande lè predikatè chak jou e li pa janm dakò pou l mande Lespri de Dye, esplike m vèsè sa a. Ou se yon bebe. M pa gen pwoblèm yon lè ou ka mande l. Men ou pa ka fè tout vi w, ou pa janm pale ak Bondye, ou pa gen yon relasyon ak Lespri de Dye. Ou di, Senyè, m pa konprann pasaj sa a. Silvouplè, Sentespri, esplike m vèsè sa a. Depi w konsa, ou se yon bebe espirityèl. Ou dwe vin yon fils de Dieu. Ou gen matirite, ou li la parole de Dieu. Ou konnen pou chante, ou konnen pou adore, san ke se pa dirijan ki pou fòse w. Paske w se yon moun ki gen matirite espirityèl. E lòt nivo, se sèvitè de Dye. Ou ka yon sèvitè vrèman. W ap sèvi lakay Bondye. E tout moun ki anndan legliz, ou se dè sèvant, dè sèvitè. Bagay y ap di konsa, O, mwen m se yon senp kretyen, sa pa egziste nan Labib. Bondye pa rele pèsonn pou se yon senp kretyen, non. Kisa lèzòm defini kòm yon senp kretyen? A, m vin legliz la sèlman m lapriyè, m al lakay mwen. Depi m priye, m jwenn Bondye, m al lakay mwen. Non! Ou nan erè frèm. Bondye pa rele pèsòn pou se yon senp kretyen. Bondye rele tout moun pou se disip. E misyon disip se fè disip. Depi w legliz la, premye manda ou genyen, pa enkyete w lakay ou a se preche levanjil. Premye manda kretyen an genyen, se anonse la bòn nouvèl a tout la kreyasyon. Afè pou di, non, m pa nan anyen legliz, m pap fè anyen. Pa gen pawòl sa ankò, pa dwe gen pawòl sa ankò. Paske ou se yon disip de Kris, ou se yon fis, ou se yon sèvitè, ou dwe sèvi le mèt. Le disciple n'est pas plus grand que son maître. Si Jezi t ap sèvi Bondye, nou menm ki se disip de Jezi, nou dwe sèvi Jezi. Ebyen kretyen, ou menm ki la, lòske ou fin gen Kris nan vi w, ou dwe mache daprè Lespri de Dye. E dènyè dimansyon, yo di yon òm espirityèl dwe pran, se dimansyon epouz de Kris. Yon moun ki se epouz de Kris, se yon moun ki ap tann anlèvman an. Èske legliz la dakò sa? Konbyen moun la k ap tann anlèvman an? Yon moun ki se epouz de Jezikri. Nan Apokalips li di konsa, e lepouz, e lepou di o lepouz, vyen. Donk Jezi di avèk legliz la, e sa k fè legliz li genyen, li se yon non feminen, paske epouz li ye. Jezi di vyen.